li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone les activités sur le terrain nan dosye Jovenel Moïse la, José Lexidor. Selon les toutes dernières informations, James Solages, James Solages, se ta misye, selon enfòmasyon yo, se ta misye ki ta tire a men pa l menm Jovenel Moïse. Selon dènyè enfòmasyon yo, blan yo te anba kòb, mesye kolonbyen yo te anba kòb, men James Solages se li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone, ebyen, les activités sur le terrain, se li menm ki t ap mennen operasyon an, an tèt operasyon an, sètadi ke, selon enfòmasyon ke nou genyen nan bon ti mamit, James Solages, e selon dènyè enfòmasyon yo, misye ta sanse, se te ansyen responsab sekirite mesye Dimitri Vorbe. Se sa ki kòm enfòmasyon. Alò, misye li menm, selon enfòmasyon yo, se li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone les activités sur le terrain avèk mesye kolonbyen yo. Donk, mesye kolonbyen yo, ben, se ta, selon dènyè enfòmasyon yo tou, se ta 15 milyon dola ki ta bay pou ke yo te livre prezidan an. Mentnan, la garde présidentielle est mise sur sellette. Ebyen, fòk nou di w ke anpil polisye ki te toujou ap plenyen, anpil ajan USGPN, USP, ebyen, ki te toujou ap plenyen ke prezidan se yon nèg, se yon nèg ki kras, se yon nèg ki di. Donk, fòk nou di w ke le président de la République li menm, e fòk nou di w ke te toujou gen plenyen. Nou raple w ke nan Maten Deba, nou te konn toujou ap pale de sa. Nou te konn toujou ap pale kote prezidan gen pwòp ènmi l ki nan sen l, gen pwòp ènmi l, gen pwòp ènmi l ki nan sen l, gen pwòp moun ki pa vle wè l, ki gen pwoblèm avè l, sou baz ke prezidan se yon nèg ki kras, prezidan se yon nèg ki peng, oke. Donk se te sa, e anpil, anpil, anpil polisye ki nan gad prezidansyèl la te konn ap plenyen pa rapò avèk, men fonksyònman prezidan de la Repiblik la. Alò, selon enfòmasyon yo, le président a été livré facilement, le président a été livré facilement, et ceci dit, selon tout ankèt k ap mennen, e mesye Ariel Civil, ki se direktè e an di kowòdonatè de la sécurité présidentielle, de la sécurité, de l'unité de la sécurité présidentielle, ebyen, misye li menm, li pral gen pou l reponn kesyon 14 jiyè k ap vini la a, komisè di gouvèneman an, genyen mesye Dimitri Hérard, li menm, e selon tout enfòmasyon yo, misye pa janm met pye l kay prezidan, malgre ke mesye Civil a te rele misye, jiska 5 è de laprèmidi, mesye Dimitri Hérard pa t janm prezante sur les lieux, sur les lieux du crime, pa t janm pa vin pote sekou. Selon enfòmasyon yo tou, enben, se ta moun ki ta vin sekouri, enben, an nou di madanm prezidan an, se ta Vladimir Paraison. Selon dènyè enfòmasyon yo, Vladimir Paraison, se li menm ki ta depeche sur les lieux rapid, rapid pou vin sove madan prezidan an. Alò, une chose est claire, c'est que jounen jodi a la, prezidan te livre pou kont li, ajan sekirite yo kraze rak, okenn nan ajan sekirite yo pa t pran yon grenn katouch, yo pa t eswiye okenn bal, e pa gen okenn ajan ki te menm leve le pti dwa pou te tire oubyen pou te, an nou di, pou te riposte avèk des agents sur les lieux et des mercenaires sur les lieux. Senpleman, prezidan an rete l mouri, li pran bal epi l mouri. Epi a la swit, enben, ou pral vin jwenn, enben, moun, de moun ki pwòch prezidan an vin chèche madanm nan, mennen l lopital. Kidonk, jounen jodi a la, enben, fòk nou di w ke José Lexidor, sitiyasyon sa a mande anpil ankèt, e se sa k fè ou pral jwenn Laurent Lamothe, ansyen premye minis lan li menm, ki mande pou ke gen yon ankèt entènasyonal sou dosye a, e paske gen anpil bagay k ap pale, gen anpil entoksikasyon k ap fèt, enben, e lesansyèl, se ke lapolis nasyonal, enben, fè sa li te dwe fè, sa ke l te konn toujou fè, e sa ke l te oblije fè, enben, yo arive mare, enben, plizyè Kolonbyen akonpaye de de responsab ayisyen, de kòdonatè, mesye ki t ap kòdone mouvman sa a, aksyon sa yo sur les lieux. Enben, lapolis nasyonal met men nan kasav mesye yo. Genyen lòt yo menm, nou konnen nou, n ap raple pou enfòmasyon, se ke genyen ladan yo, enben, ki pèdi lavi yo. Gen 4 ladan yo, gen 4 Kolonbyen ki ta pèdi lavi yo. E le prezidan kolonbyen, misye anonse, selon enfòmasyon ke n genyen, li nan konvèsasyon li te gen avèk Claude Joseph, le Premier ministre, sinon, de facto, je dirais, eh ben, selon le Premier ministre Claude Joseph, eh ben, li gon konvèsasyon avèk le président de la Colombie ki anonse l ap louvri yon ankèt nan kad dosye sa pou konnen egzakteman les commanditaires de ce crime odieux kote prezidan de la République la, Jovenel Moïse, misye pèdi lavi l la pou la. Alò, fòk nou di ke Josué Lexidor. Esaïe, fò n di tou genyen commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince ki mete, alò ki mande pou tande Dimitri Hérard ki se chèf USGPN. Wi, Dimitri Hérard est dans le collimateur du commissaire du gouvernement. Misye gen pou l reponn kesyon le menm 14 jiyè sa a. E alò, fò misye tou mache, fòk Dimitri Hérard tou mache avèk ti kabann li, èske w konprann? E mesye Sylvie Laguerre, mesye Sylvie Laguerre, e fòk misye mache avèk ti kabann li, paske selon tout enfòmasyon yo, enben, mesye sa yo pa gen wout pa bwa, e ta deja gen yon entèdiksyon de depa pou tout ajan ki te nan sekirite prezidan an. Tout ajan ki te genyen chaj pou jere sekirite prezidan an, enben, gen entèdiksyon de depa kont mesye sa yo, e dcpj ta deja mande pou ke mesye sa yo, enben, yon retrase telefonik de chak grenn ajan ki te sur les lieux nan moman an. Tout moun prezidan an te pale avèk yo, tout nimewo prezidan an te kominike avèk yo jou sa, enben dcpj gentan gen tout relve telefonik de tout moun sa yo ki pral reponn kesyon dcpj ak komisè di gouvèneman. Donk sa vle di ke yon moun ki te rele prezidan e prezidan pa la avè w pandan yon nonb de tan, enben ou pral gen pou w reponn kesyon e ou pral oblije reponn kesyon e pa kouri al pran avyon. Pa kouri al pran avyon paske y ap mete, y ap mete, wi, wi. Non, non, pa kouri al pran avyon. Pa kouri al pran avyon, yon moun ki kouri al pran avyon la, w parèt sispè, e sitou si w te pale avèk prezidan de la repiblik la, ok, e depi yon moun te pale avèk prezidan de la repiblik la, ou te rele prezidan oubyen prezidan te rele w, ebyen ou gen pou al reponn kesyon paske la CPJ deja kominike avèk Conatel, Digicel e Natcom pou kominike ba li tout lis apèl moun ki te pale ak prezidan jou sa, moun ki te pale ak Martine Moïse, moun. Alò fòk nou di ke Martine Moïse li menm li gen lavi sov, se paske l te mete kò l tankou moun ki mouri. Donk mesye yo te panse Martine Moïse te mouri. Donk se sa k fè Martine Moïse pa mouri e lanbasad amerikèn enben te depeche sur les lieux e kote pitit gason Jovelin li menm te twouve l nan Dèlma 75. Enben yo te al dèyè misye, enben se gras a lanbasad amerikèn ki te depeche sur les lieux, ok, yon kontenjan pou t al chèche pitit la e pou ke yo te mennen ni madanm nan, ni Jovelin, yo te fòse Jovelin, alò Jovelin fò n di ke Jovelin pa t vle ale, Jovelin ki se pitit prezidan de la repiblik la, misye pa t deside kite teritwa a, ok, misye pa t deside kite teritwa a, pou misye. Pou Jovelin, se te yon vas konplo ke papa l sibi. Fòk nou di ke nan moman an, misye pa t nan kay prezidan an, ok, misye t ap gade match avèk kèlke zanmi nan Dèlma 75. E, de fèt, lè anbasad amerikèn gen enfòmasyon, enben, yo ta pral, enben, chèche jwenn avèk Jovelin, ki li menm, jounen jodi a, nan moman n ap pale avè w la la, enben, misye twouve l Etazini Damerik tou, e madan prezidan an, Madan prezidan an, selon lòt enfòmasyon, byen m di selon lòt enfòmasyon, Martine Moïse dur à la barre, di li p ap kite sa konsa. Selon dènyè deklarasyon, Martine Moïse deklare sou kabann lopital, li p ap kite sa konsa. Sa vle di sa vle di a, Martine Moïse, raple w byen nan maten deba nou te di ke Martine Moïse ta gen pou l kandida a la prezidans, enben Martine Moïse, san ke l poko deklare ke l ap kandida a la prezidans, enben fòk nou di w ke, enben Martine Moïse deklare nan mal nan mal nèt, l ap pare pou l goumen e jwenn jistis pou mari l. Deklarasyon Martine Moïse. Li deklare sou kabann lopital, li pap kite sa, yo mèt pare pou asasinen l tou paske li menm fòk mari l jwenn jistis, kidonk fòk Jovenel Moïse jwenn jistis. E sèl fason pou Jovenel Moïse jwenn jistis, nou konnen bagay yo. Nou konn bagay yo. Gen plan k ap mennen la pou ke yo ta asasinen. pou yo ta asasinen menm moun ke yo arete yo. E sa k fè lapolis nasyonal gen yon gwo responsabilite nan kad dosye sa a, paske y ap chèche pou konnen egzakteman le commanditaire ou les commanditaires de ce crime odieux. Raple w byen, Pierre Martin Zatout, gen de krim lè l fèt, menm lè y arete moun, y arete moun sò moun, men fòk nou klè, anpil fwa, e ou konn vin jwenn ke moun, menm moun y arete yo, ou konn tande moun yo mouri nan de kondisyon. Donk se sa k fè, lapolis nasyonal genyen gwo responsabilite pou sekirize, tankou ze sele, James Solages, James Solages. Ok retenez bien le nom James Solages le coordonnateur de la mission ok de la mission tuatoire de Jovenel Moïse enben James Solages dwe jwenn bon jan sekirite pou ke omwen li kapab vin temwaye malgre ke misye gentan fè yon deklarasyon misye fè konnen o nivo de la dcpj e se ta yon misyon ke l jwenn sou entènèt. Misye fè konnen se yon misyon l jwenn sou entènèt, se yon djòb li jwenn sou entènèt pou l vin mennen misyon sa a. Donk, misye poko bay bagay yo byen klè, men sinon ke sa nou di a la, enben y arete misye ansanm avèk mesye kolonbyen yo, e misye deklare se yon djòb yo te ba li sou entènèt. Donk se konsa bagay la ye. Donk, n ap tann pou n konnen egzakteman Kisa k pral pase? Kisa k pral pase? Èske Martine Moïse, lè l fin retabli, ap retounen nan peyi a, kote Etazini Damerik li menm pran responsabilite pou sekirize madan prezidan an? Fòk nou di ke madan prezidan an pa pou kont li nan moman n ap pale avè w la la. Madan prezidan an pa pou kont li, sekirite madan prezidan an pa sou kont li, se ameriken yo, yo menm, ki ap okipe de sekirite madan prezidan. Sa se nòmal wi Esaïe, ou konn sa se nòmal. Enben, ok Esaïe. Alo? Voilà. Se te Esaü César. Alò, nou genyen, koulye a la, nou genyen yon ekip, ekip Ozetazini, Ayisyen. E nan kad dosye Jovenel Moïse la, José Lexidor, selon les toutes dernières informations, James Solages, James Solages, se ta misye, selon enfòmasyon yo, se ta misye ki ta tire a men pa l menm Jovenel Moïse. Selon dènyè enfòmasyon yo, blan yo te anba kòb, mesye kolonbyen yo te anba kòb, men James Solages se li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone ebyen lèzaktivite sur le terrain, se li menm ki t ap mennen operasyon an, an tèt operasyon an, sètadi ke selon enfòmasyon ke nou genyen nan bon ti mamit, James Solages, E selon dènyè enfòmasyon yo, misye ta sanse se te ansyen responsab sekirite mesye Dimitri Vorbe. Se sa ki kòm enfòmasyon. Alò, misye li menm, selon enfòmasyon yo, se li menm ki t ap kòdone, ki t ap kòdone lèzaktivite sur le terrain avèk mesye kolonbyen yo. Donk, mesye kolonbyen yo, se ta, selon dènyè enfòmasyon yo tou, se ta 15 milyon dola ki ta bay pou ke yo te livre prezidan an. Men non, la garde présidentielle est mise sur sellette, enben, fòk nou di w ke anpil polisye ki te toujou ap plenyen, anpil ajan USGPN, USP, enben, ki te toujou ap plenyen ke prezidan an se yon nèg, se yon nèg ki kras, se yon nèg ki di. Donk fòk nou di w ke le président de la République li menm, e fòk nou di w ke te toujou gen plenyen. Nou raple w ke nan Maten Deba, nou te konn toujou ap pale de sa. Nou te konn toujou ap pale kote prezidan an gen pwòp ènmi l ki nan sen l, gen pwòp ènmi l, gen pwòp ènmi l ki nan sen l, gen pwòp moun ki pa vle wè l, ki gen pwoblèm avè l, sou baz ke prezidan an se yon nèg ki kras, prezidan an se yon nèg ki peng, ok. Donk se te sa, e anpil, anpil, anpil polisye ki nan gad prezidansyèl la te konn ap plenyen pa rapò avèk fonksyònman prezidan de la Repiblik la. Alò, selon enfòmasyon yo, le président a été livré facilement, le président a été livré facilement, et ceci dit, selon tout ankèt k ap mennen, e mesye Ariel Civil ki se direktè e ann di kòdonatè de la sécurité présidentielle, de la sécurité, de l'unité de la sécurité présidentielle, ebyen misye li menm, li pral gen pou l reponn kesyon 14 jiyè k ap vini la a, komisè di gouvèneman an, genyen mesye Dimitri Hérard, li menm, E selon tout enfòmasyon yo, misye pa janm met pye l kay prezidan, malgre ke mesye Civil Al te rele misye, jiska 5 è de laprèmidi, mesye Dimitri Hérard pa t janm prezante sur les lieux, sur les lieux du crime, pa t janm pa vin pote sekou. Selon enfòmasyon yo tou, enben, se ta moun ki ta vin sekouri, enben, an nou di madanm prezidan an, se ta Vladimir Paraison. Selon dènyè enfòmasyon yo, Vladimir Paraison, se li menm ki ta depeche sur les lieux rapid rapid pou vin sove madan prezidan an. Alò, une chose est claire, c'est que jounen jodi a la, prezidan te livre pou kont li, ajan sekirite yo kraze rak, okenn nan ajan sekirite yo pa t pran yon grenn katouch, yo pa t esuye okenn bal, e pa gen okenn ajan ki te menm leve le pti dwa pou te tire oubyen pou te, an nou di, pou te riposte avèk des agents sur les lieux et des mercenaires sur les lieux. Senpleman, prezidan an rete l mouri, li pran bal epi l mouri, epi a la suite, enben, ou pral vin jwenn, enben, moun, de moun ki pwòch prezidan an vin chèche madanm nan, mennen l lopital. Kidonk, jounen jodi a la, enben, fòk nou di w ke José Lexidor, sitiyasyon sa a mande anpil ankèt, e se sa k fè ou pral jwenn Laurent Lamothe, ansyen premye minis lan li menm, ki mande pou ke gen yon ankèt entènasyonal sou dosye a, e paske gen anpil bagay k ap pale, gen anpil entoksikasyon k ap fèt, enben, lesansyèl, se ke lapolis nasyonal, enben, fè sa li te dwe fè, sa ke l te konn toujou fè, e sa ke l te oblije fè, enben, yo arive mare, enben, plizyè Kolonbyen akonpaye de 2 responsab ayisyen, 2 kòdonatè, mesye ki t ap kòdone mouvman sa a, aksyon sa a sur les lieux, enben, lapolis nasyonal met men nan kasav mesye yo. Genyen lòt yo menm, nou konnen, n ap raple yo pou enfòmasyon, se ke genyen ladan yo, enben, ki pèdi lavi yo. Gen 4 ladan yo, gen 4 Kolonbyen ki ta pèdi lavi yo. E le prezidan kolonbyen, misye anonse, selon enfòmasyon ke n genyen, li nan konvèsasyon li te genyen avèk Claude Joseph, le premye minis, sinon, de facto, je dirais, enben, selon le premye minis Claude Joseph, enben, li gen yon konvèsasyon avèk le prezidan de la Colombie ki anonse l ap louvri yon ankèt nan kad dosye sa a pou konnen egzakteman les commanditaires de ce crime odieux kote prezidan de la Repiblik la, Jovenel Moïse, misye pèdi lavi l la pou la. Alò, fòk nou di ke Josué Lexidor. Esaïe, fò n di tou genyen komisè du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince ki mete, alò ki mande pou tande Dimitri Hérard ki se chèf USGPN. Wi, Dimitri Hérard est dans le collimateur du commissaire du gouvernement. Misye gen pou l reponn kesyon le menm 14 jiyè sa a. E alò, fò misye tou mache, fòk Dimitri Hérard tou mache avèk ti kabann li, èske w konprann? E mesye Sylvie Laguerre, mesye Sylvie Laguerre, e fòk misye mache avèk ti kabann li, paske selon tout enfòmasyon yo, enben, mesye sa yo pa gen wout pa bwa, e ta deja gen yon entèdiksyon de depa pou tout ajan ki te nan sekirite prezidan an. Tout ajan ki te genyen chaj pou jere sekirite prezidan an, enben, gen entèdiksyon de depa kont mesye sa yo, e dcpj ta deja mande pou ke mesye sa yo, enben, yon retrase telefonik de chak grenn ajan ki te sur les lieux nan moman an. Tout moun prezidan an te pale avèk yo, tout nimewo prezidan an te kominike avèk yo jou sa, enben dcpj gentan gen tout relve telefonik de tout moun sa yo ki pral reponn kesyon dcpj ak komisè di gouvèneman. Donk sa vle di ke yon moun ki te rele prezidan e prezidan pa la avè w pandan yon nonb de tan, enben ou pral gen pou w reponn kesyon e ou pral oblije reponn kesyon e pa kouri al pran avyon. Pa kouri al pran avyon paske y ap mete, y ap mete, wi, wi. Pa kouri al pran avyon? Non, non, pa kouri al pran avyon. Pa kouri al pran avyon, yon moun ki kouri al pran avyon la, w ap parèt sispè, e sitou si w te pale avèk prezidan de la repiblik la, ok, e depi yon moun te pale avèk prezidan de la repiblik la, ou te rele prezidan oubyen prezidan te rele w, ebyen ou gen pou al reponn kesyon paske la CPJ deja kominike avèk Conatel, Digicel e Natcom pou kominike ba li tout lis apèl moun ki te pale ak prezidan an jou sa a, moun ki te pale ak Martine Moïse, moun. Alò fòk nou di ke Martine Moïse li menm li gen lavi sov, se paske l te mete kò l tankou moun ki mouri. Donk, mesye yo te panse Martine Moïse te mouri. Donk, se sa k fè Martine Moïse pa mouri. E lanbasad amerikèn, enben, te depeche sur les lieux, e kote pitit gason Jovelin, li menm, te twouve l nan Dèlma 75, enben, yo te al dèyè misye. Enben, se gras a lanbasad amerikèn ki te depeche sur les lieux, oke, yon kontenjan pou t al chèche pitit la e pou ke yo te mennen ni madanm nan, ni Jovelin, yo te fòse Jovelin. Alò, Jovelin, fò n di ke Jovelin pa t vle ale. Jovelin, ki se pitit prezidan de la Repiblik la, misye pa t deside kite peyi teritwa a.